Non, sa pa etone m non. Majò t ap pi bon mwen ankò, men m gentan wè sou foulay li ye, jan l ap di. Non, non, non. Pale avè l, Peter, li vyèj, li vyèj, Peter. De devan. Pi devan m poko. Li poko ouvri. De devan. Li poko ouvri. De devan, e pa vyèj, de devan. Oh Jésus, gad lavi. Non, vyèj. Waw. De devan. Ou pwason oubyen w towo? Ou vyèj? Sè Roselande. Sin astrolojik ou? Vyèj. Mwen menm men di m vyèj, mwen menm pwason. Ou vyèj m pwason. Gen moun k anba a ki lyon. Ou pa t bezwen di m ou vyèj non, depi ou te di m ou sè Roselande m t ap konprann wi. Non, sè Roselande non. Waw. Enben ok. E toujou, e Peter, chèche yon lòt mennaj ba ou oubyen w ap kontinye? Non, e Paul li gentan, li m wè l pa sou serye. Oh, janm janm gentan renmen nèg la. Ah, li pa sou serye Steph. Ah wi, li pa serye. On timoun li ye, ou konprann? Epi, konnen bagay. Enben ok. 23 ans pa, 23 ans pa timoun non, men li gentan konn lavi a wi. Oh bon li di l poko nan lavi gason. M poko nan gason, se ou k pral pral premye. Waw waw Applaudissez silvouplè. Bat bravo, bat bravo. Bat bravo, bat bravo. Bat bravo. Hein? Ay di, m mèt tou prepare m gon vye dra blan la, m mèt kite l la pou m met anba w la. Lè maryaj la. Wi, se ou kap se ou kap marenn. Bagay sa yo se ou k pou prepare yo. Steve, ou gen pou wè l sou bagay serye, sa pral depan de kote l leve a wi. Wi, se timoun an. Kote w soti cheri Ayiti? D'où est-ce que tu viens? Sen Mak. Sen Mak? Ki kote nan Sen Mak la? Ki zòn? Nan vil Sen Mak. A kiyès ou t ap viv Sen Mak? A manman m. Nan vil Sen Mak la manman w t ap viv? Wi. Ou pa t konn al nan rara? Non. Ok. Li gen dwa vyèj. Merde! M pa, sè m pa gen bann. Kòman? Lè di si m pa al nan rara, sa vle di si m pa gen bann. Non m pa di sa non, tankou rara te konn gen ti kanaval lontan m panse w ale. Pale. Di nou plis, di nou plis manman. Di nou plis, si w poko nan lavi gason, hein, si w poko nan lavi gason, sa w konn de bann. Manman, hein? Sa w konn de bann, di nou plis. Ou pap kouri la non. Hein? Non, m konn tande, m konn tande grann mwen ap pale. Ou konn tande grann ou k ap pale? Di nou plis. Mwen pale, pale, manman, pale. E, Judnè, konbyen, konbyen, konbyen minit yon gason ka dire? Mwen menm? Jilsi, wi, konbyen minit yon gason ka dire? Mwen menm se moun ki gen bann vre. Kòman? Se moun ki gen bann vle. Se moun ki gen bann ou. Bon poko nan lavi gason e moun ki gen bann ou vle. Wi. Pale pitit mwen pale, pale pitit mwen. Ou mele nan le mond. Mwen pale manman. Enben Peter sa pou m fè? Peter sanble genyen. Oh. Ou konn moun ki gen bann, enben pa gen pwoblèm. Peter m ap pran yon lòt fanm pou ou wi Peter. Mwen try, try again, try, try. Enben ok. Pa gen pwoblèm e Jilsi. M vrèman vyèj m ap mande w pou kenbe virjinite w toujou ok paske vyèj pa jwenn atè. Ok mwen menm mwen te vyèj yon epòk ok. M te gentan al enskri nan mè. Tout bagay Ou pa vyèj ankò? Pandan m ap m te di nou sa, pandan ke m fin enskri nan lekòl mè a, m ap antre nan lekòl mè epi pye m chape. E li di w pawòl la, e medite sa l di a. Egzakteman. M te gentan di sa deja, mwen te vyèj. M te gentan pral nan mè. Ou vyèj? Ya, men sa te rive m, m ap tou ba w konsèy la pou sa pa rive w. Pandan m pral, m te gentan enskri nan mè, pandan papye m nan men m, dosye nan men m, epi m pral antre anndan kouvan an, epi pye m chape, te gon fo gigit devan baryè a, m sot tonbe sou li. Tonbe anba, ou menm jan avè m. Vwala. Enben pa gen pwoblèm cheri, veye sa paske gen sa, ok? Bon bagay. Ok Joseph, m ap pran yon lòt fanm pou ou ya. Ya, fò l trè pridan, ok? Paske kounya la sitou tout moun kounya avèk yon tòy, tout kote w pase se fo gigit. Fò nou veye sa anpil. Ok, mwen menm m te ka stil vyèj. Ya, sa mezanmi, e nou gen Peter la ki se yon jèn gason. Ban m yon ti kamera Beverly ki gen 25 lane, plis taks, k ap viv Etazini, ki gen yon sèl pitit, pa vre, k ap viv pou kò l, selibatè e fyè. Nenpòt moun ki ta enterese avèk Peter, rele l kounya, pase nan demand lan kounya. Beverly, ban m yon ti kamera tanpri, my love. Ok, dakò. Dakò cheri. M espere jan w bèl nan pwofil ou a ou konsa cheri. Menm si w wè mwen pa bèl. Ou pa bèl. Nemeli di sa, l di l pa gen pwoblèm ke w bèl, ke w lèd, ou konprann? Pa met sachè nwa nan tèt ou. Non, e pa sachè nwa. Bon, se sa l te di. Ouvri kamera nou, my love. Nou prese, nou pa gen tan a pèdi, paske m gen 200 chèk pou m al siyen la. Oh, gad yon bèl ti wosinyòl ou jwenn. Gad yon ti wosinyòl ou jwenn. Gad yon ti wosinyòl. Prezante tèt ou, Beverly. Prezante tèt ou. Bonjou, mwen se Beverly. Mwen gen 26 lane. M ap viv Miami, Florida. Oh. Konbyen pitit ou genyen? Non. Wè, li vyèj. Li poko, wè, li vyèj. Wi, se sa k fè moun lakay mwen rele m Virginie. Vwala. Dèfwa lè moun nan ka moute, moun nan gen dwa pale, se fò kite l pale, yo pa wè w k ap di l vyèj, k ap di pawòl pou li. Mezanmi, bon, l poko gen, depi w poko gen pitit ou vyèj, wi. Mwen menm m vyèj la. Tout moun anba live la, la tout vyèj. M poko devyèje. Dakò. On ti blag m t ap fè, ou pa bezwen bay vitès non. Wi, pale avèk madanm ou, pale avèl cheri. W ap viv Miami, ok, nan ki Miami, Florida. Nan ki, wè? Miami, Florida. Ok, men nan ki pati nan Miami, pa egzanp, nan, ok, Miami ou ye menm egzakteman? Ok. Men ki lè, ou gen 26 an? A kiyès w ap viv? A manman m, papa m. Manman w, papa w, ok. Men ou menm tou, ki tip de fi w ap chache? Mwen menm, m di m p ap chache yon fi ki bèl. E pa w di l ki tip de fi l ap chache? Fò w pridan, fò w pridan. Men m ap di w, men, mwen di l, men ki tip de, mwen di l, men ki tip de fi m ap chache. M pa t tande, pa gen pwoblèm. Mwen di l, men ki tip de fi m ap chache. Pa enkyete w cheri. Mwen, m ap chache yon fi ki bèl. M ap chache yon fi ki gen kalite. Yon fi ki konn sa k rele renmen, yon fi ki konn sa k rele konpreyansyon. E zafè w monte la, m pa bay filtè pou tout moun wè vizaj mwen. M pa bay filtè. San filtè. Yeah. Ou menm, ki tip de gason w ap chache? Yon moun ki serye, ki konn sa li vle, ki respekte tèt li avan tou. Wow. E ki konn sa k rele renmen, pafwa ke moun nan konn renmen, men li pa konn sa k rele renmen vre. Yo plis kòmsi kanpe sou blofè oubyen yon moun ki, m pa renmen yon moun ki toksik, ki konn sa k rele renmen, ki. Ok. Paske pafwa ou konn ap chache yon moun ki konn renmen pandan ou menm ou pa konn renmen e se sa ki pral fè relasyon an pa jan l dwe.